Wap bwè wonm nèg nan Sendomeng, ou pa achte frè konsa pou pase l menm menni. Ou wè TikTok, TikTok pral rekonèt ou, poutèt wap bwè wonm nèg yo konsa, ou pa dwe fè sa. Yo, Shelo pa pran vizaj ou non frè m, on gran sa sòk misye la. Misye pa achte, misye pa achte diwaz menm, misye ap bwè diwaz nèg yo. Yo leve atè a, gèt marenn ou fin bwè wonm moun yo pa ka leve bwa. Meni. Meni misye sot fè, misye bwè 3 diwaz nèg yo pa ka leve l al lakay li. Meni TikTok, meni kap mache bwè diwaz nèg yo nan direksyon. Meni, meni, meni. Meni, ou pa frape m ou menm. Meni. Non monchè. Soso, leve atè a non men al lakay ou frè. Pa vin la, ou vin bwè, ou vin bwè diwaz nèg yo al konsa monchè. Gen kòb nan pòch li ki bò. Gen kòb nan pòch li. Bay kòmandan misye. E pa misye tou refè pandan tande chèf.